Bonjou bonswa ak tout fanatik Bon Enfo tout kote. Nou konnen nenpòt sa k tonbe Bon Enfo tout kote la pou l kapab vin enfòme nou. N a va eskize pou kèlke jou mwen fè ke m pa lage videyo sou chanèl Bon Enfo akoz de tan. Nan videyo jodi a nou vin pale w de Blaze One ki pral soti yon bèl mizik ki rele Levanjil k ap sove nanm. Se yon mizik ki gen anpil ide ladan l de levanjil. Se yon ide ki pral fè anpil moun kwè nan Bondye egziste tout bon vre. Pa ezite bay videyo a yon like, abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab konnen chak lè yon videyo poste sou chanèl Bon Enfo tout kote a. Nou pral fè w tande mizik Blaze One pral soti a, kote Blaze One ap chante l. Nou konnen ke Blaze One gen yon albòm ki pral soti trè byento ki rele Pi lwen ke lorizon. Se yon albòm k ap gen anpil bèl mizik sou li e l ap featuring avèk Wendy sou albòm sa. Nou pral fè w tande pati Blaze One nan, aprè w a bay detay pa w. Levanjil k ap sove nanm nan. Pote levanjil k ap sove nanm nan. Bondye renmen w. Bondye renmen w. K ap sove nanm nan. Pote levanjil k ap sove nanm nan. Bondye renmen w. Yeah, m konnen gon pakèt pastè ki pap dakò avè m. Lè m di Dye pa an 3 pèsòn, yo pap dakò avè m. Paske s on don ke Granmèt la bay sèvitè l, on nèg ki ale nan lekòl tewoloji, w ap fè afè w patnè m. Parce qu'il a fait des dons aux hommes étant monté en haut, les uns comme prophètes, comme pasteurs et comme évangélistes. Apot s on don li bay a lòm e ki soti anwo pou vin sove nanm brebi egare menm anndan legliz. La relijyon aprann nou Èv te manje on pòm, men lè w gade nan Jenèz ou wè s on ak seksyèl ki te komèt. Li fin manje fwi defandi a l bare kò l e li admèt li te kouche avèk sèpan an, God la jije l onèt. Apot Pòl di anndan legliz fanm lan pa dwe preche, fanm lan dwe chita, li pa gen pouvwa pou l ap dirije. Labib di ke lè fanm se tèz dan lè zasanble, e pa bò isi lèzòm fè biznis pou moun rasanble. Lè lasentsèn ap fèt tout moun dwe bwè nan yon sèl vè, ki sinifi yon sèl koup, yon sèl espri, yon sèl chè. Moun pa ka anpeche pou gras yo inonde. Li te mouri pou sove peche ou anyo imole. Tout sa w ap fè an èv, fè l an non Jezi Kris. Menm si w wè Mackenson fè tanp Bondye tounen sèn plezis. La parole parlée demeure la pensée originelle. Sa k gen krent Letènèl gentan santi orijin kè l. Men levanjil k ap sove nanm nan. Mwen pote levanjil k ap sove nanm nan. Bondye renmen w. Bondye renmen w. Pote levanjil k ap sove nanm nan. Bondye renmen w. Bondye renmen w. Mwen panse ke nou fin tande mizik Blaze One ki pral soti a. Se yon mizik ki gen anpil bèl pawòl ladan l. Si w te renmen videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la si w poko fè sa, aktive ti klòch notifikasyon an pou kapab konnen chak lè yon videyo poste sou chanèl Bon Enfo tout kote a. Nou konnen Blaze One se yon atis ki gen anpil bèl mizik li pral soti sou albòm Pi lwen ke lorizon an. Se yon albòm k ap gen anpil patisipasyon ladan l avèk anpil gwo atis nou konnen nan HMI la. Mwen panse nou fin gade videyo a, pa bliye abòne avèk chanèl la, aktive ti klòch notifikasyon an, yon fason pou pa rate dènye videyo n ap poste sou chanèl la. Babay tout moun, m ale, n ap rejwenn mwen ankò sou menm chanèl la ki se Bon Enfo tout kote. Tchaw!